Ayiti, alo Ayiti, kijan nou ye, nou anfòm? E mwen vin la pou jounen jodi a, konnen nou toujou pale de Moïse Jean Charles, konnen nèg sa m pap janm pa sispann pa pale de li. Ou konprann? Moïse Jean Charles fè konnen ke li gen tout prèv ki pwouve ke se pwazon yo bay ansyen prezidan René Gracia Préval ki mouri mwa pase a. M bezwen konnen fò lajistis ayisyen mennen yon envestigasyon sou Moïse Jean Charles, li sipoze fè Moïse Jean Charles pale ki pwouve ke sa l di a, paske peyi Dayiti se yon bagay chak koukouj klere pou je w. Ou mèt ta fè byen, ou mèt pa ta fè byen, depi nèg la wè w, depi nèg la wè w wap byen pase, mèt mango pa tap byen pase non, yap ba w pwazon, yap touye w, yap tire w. Ou konprann? M bezwen pou gouvèlman, pou lapolis nasyonal Dayiti mennen envestigasyon sou sa Moïse Jean Charles di a, pou Moïse Jean Charles pwouve l ke mo l di yo ki se pwazon yo ba ansyen prezidan René Gracia Préval. M bezwen sa, m bezwen sa fèt. Je m la pou m wè kijan dirijan ayisyen yo ap mennen a bagay sa. M wè yo plis rete sou kele kwekwe yo, sou kele kwekwe yo. M bezwen konnen èske polis la p ap mennen envestigasyon sou Moïse Jean Charles pou l sa l di a, pou l pwouve l sa l di a. Moïse Jean Charles sa m ap envante se de pawòl pou popilasyon an rete tèt avè l, apre sa pou li bezwen prezidan pou yo ka, apre lè gen eleksyon ankò, pou yo vote l pou l ka prezidan. Èske w konprann? M bezwen konnen, èske lapolis p ap mennen envestigasyon sou sa Moïse Jean Charles di a? E sa m bezwen konnen, chèf polis nasyonal la, prezidan tou, hein? M bezwen konnen pou si yo p ap mennen envestigasyon sou sa. Paske m wè gouvènman ayisyen pa regle anyen pou ayisyen. M wè yo ret la nan mouda se pou minis la kite peyi a, minis la kite, minis la kite peyi a. Angiz yo regle bagay peyi a pou yo wè si yo ka retire Ayiti nan pil fatra sa Ayiti a. Pou yo retire Ayiti nan ensekirite sa Ayiti a, yo pa vle fè l. Se lòt radòt y ap regle nan peyi a, se lòt ra bagay e se vye tenten y ap regle nan peyi Dayiti. M bezwen konnen èske yo p ap mennen envestigasyon sou sa Moïse Jean Charles di yo. Paske a chak pifò dezas, tankou bagay manifestasyon, kraze brize ki gen nan bagay nan peyi a, se patizan Lavalas, se patizan pitit Desalin ki fè l avèk patizan lòt ke yo bay pou Jude Celestin yo, avèk yon ki fè pil radòt sa ki gen nan peyi a. Moïse Jean Charles li vle envante, m pa konnen, kòm li di l gen prèv, m bezwen wè prèv la. Kòm li di l gen prèv, li just envante yon prèv, ou konprann, li just envante yon pawòl pou l pwouve popilasyon an ke se pwazon ke yo ba ansyen prezidan, ke l dja mouri, m pa konnen. Pou popilasyon rete tèt ansanm avè l, apre sa pou l deklare manifestasyon nan peyi a, pou l di, o fò yo reklame sesi paske yo touye ansyen prezidan avèk pwazon. Ou konprann sa m di w la? Paske si jij depè ap fè travay li vre, si jij depè ap fè konsta nan peyi a pa rapò chak grenn moun ki mouri, ki pou pwouve ki se pwazon yo ba l vre, m ap ba w respè Moïse Jean Charles. Si w pwouve, si w pwouve sa w di a m ap ba w respè, m p ap janm pale de ou. Men si w pa pwouve l vre, baz, m ap kontinye pale de ou menm. M ap kontinye di w sòt, m ap kontinye di w enbesil. Se serye. Paske men mwen vle pèp ayisyen, mwen vle popilasyon pa m nan, mwen vle pèp ayisyen cheri m, mwen vle Ayiti cheri m lan tounen sur la plus belle des Antilles. M vle popilasyon pa m nan tounen viv frè avèk sè, pou yo viv, pou yo fon chèn solidarite, pou yo sispann touye len ak frè ak sè yo, pou yo konnen pou yo ka manje len ak lòt. E sa m vle, e sa m vle pou Ayiti vin fè. M pa vle nan Ayiti vin nan tout pou meli melo ankò, meli melo pou len ap touye lòt. Si w konprann. E sa gon pil dirijan nan peyi Dayiti vle fè, yo vle pou chak grenn Ayisyen ap viv an meli melo, len ap touye lòt. E sa yo bezwen fèt, men m pa vle sa fèt nan peyi a. Moïse Jean Charles ban m prèv. M vle w ban m prèv de tout sa w di yo. Men m ap konpanye w. Malgre w m pa viv Ayiti, m ap konpanye w tout radòt w ap di sou entènèt la. M ap konpanye w frè. M ap konpanye w frè. W konprann? Se pa nan èpòt Ozetazini w ap rive w ap vin pèdi, pou w ap vin gade anlè, gade anba, aprè sa pou w vin rete nève. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Mwen vle w pwouve m prèv tout sa w di yo. M vle w pwouve m prèv yo. M vle w pwouve m prèv yo. Si gen bon jounalis nan peyi a vre, kòm m tande gen Radyo Ginen, Radyo Karayib, Radyo Kiskeya, Radyo sesi, Radyo sela lòt bò, ou konprann, yo sipoze mennen envestigasyon sou sa Moïse Jean Charles di yo. E si Moïse Jean Charles pa pwouve sa l di yo, Moïse Jean Charles merite pran prizon. Li merite yon pèn sevè nan prizon. Paske an Ayiti, radòt sa yo bay pou vye gouvèlman, pou vye senatè, pou vye depite, malgre yo fè yon radòt nan peyi a, yo pa pral nan prizon. Konprann? M bezwen, mwen bezwen yo met nèg sa yo anndan prizon. M bezwen, e pa sèl lè yon ti malere vòlè yon grenn telefòn, vòlè yon mil, vòlè yon bagay nan lari a pou nou di l, se krim, li fè krim pou nou mete l nan prizon. A bon antandè salut Moïse Jean Charles. Mwen vle wè prèv, ok. Thomas France, chapo ba. Polis nasyonal la m bezwen nou mennen envestigasyon sou sa ou tande. Bann jounalis ayisyen, m bezwen nou mennen.